Bonswa oubyen bonjou avèk tout zanmi m yo, kòman nou ye? M espere ke tout bagay ok pou nou. Bon, e kòm nou konn non an deja, se zanmi pa w, Bruner Jean, atis pa w, e chantè, gitaris e konpozitè, e chèrchè osi. Bon, jodi a la mwen pote ti bout videyo sa pou nou, se jis pou m fè nou dekouvri yon seri de plant e fwi ke nou ap konsome e men nou pa janm konnen orijin yo. Jodi a mwen pote videyo sa jis pou m teste nou dabò, m ap mande nou e nenpòt moun ki konn non e sa ke m poste a la, jis vin anba kòmantè la, jis ban m non an pi aprè m gen pou m fè yon lòt videyo pou m pote pou nou pou mwen eksplike nou orijin li e ki kote l sòti e kisa ke yo fè avè l, ou menm ki pa konnen. E m konnen gen anpil moun la ki pa konnen, y ap manje l chak jou, e yo konsome l wi, men sof ke yo pa konnen, yo pa konnen e kòman pou l fèt. Ok? E m ap mande nou pou nou kontinye abòne avèk paj Facebook mwen ki se Bruner Jean Artiste e YouTube la ki se Bruner Jean e Instagram nan avèk TikTok la ki se Bruner Jean 27 Official. Mezanmi nou konnen ke m renmen nou anpil, ti bout videyo sa m ap mande nou pou nou pataje l pou mwen. Pataje l pou plis zanmi kapab wè l san ipokrizi pase m konnen nou renmen m anpil e m ap travay tou pou m pote bèl videyo pou nou. E mezanmi e jis kite kòmantè yo jan m di nou an anpi pa bliye abòne avèk chanèl la, paj la e pou m kapab jwenn plis ankourajman pou m kapab pote lòt videyo pou nou. E m swete ke nou pase yon bòn sware, m te kontan tande nou e orevwa, bye.